Bonjou, bonswa ak tout fan fidèl Wooldy TV yo. Sa depan de lè nou gen chans pou nou gade videyo sa, jodi a mwen vin pale nou enpe sou tèm sa ki se transjanr. Men avan m ale pi lwen, m ap di yon gran mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la e ki pran tan yo pou gade videyo sa. Ebyen transjanr se yon moun ki adopte aparans oubyen mòd de vi oubyen stil yon sèks diferan de sèks ke li ye an an reyalite. Donk moun sa a inyore idantite seksyèl li nan tèt li. Sa vle di ou wè l se yon fi, poutan nan lespri l li kwè l se gason. Menm jan pou yon gason tou, li ka panse l se yon fi epi li atire pa lòt sèks la ki se gason. Lè konsa, li posib pou moun lan pran stil sèks li panse li ye a oubyen li menm rive fè operasyon pou l rive jwenn idantite ke l vle a. Ann swiv operasyon sa avè m. Pandan entèvansyon an, men tout sa chirijyen an fè pou l fè yon gason pote sèks fanm. Li retire po a soti nan skotòm lan. Li pral eklèsi epi retire tout pwal yo. Gras ak koterizasyon nan rasin yo, yo pral retire testikil yo, diseke peni an ak pati ki pral vire sou grefon andedan kavite vajen an. Estrikti entèn nan, nan peni an, li pran swen separe kanal pipi a ak kò kavène a ak nan menm tan an li divilge yon lanbo ki gen ladan veso sangen ak tèminezon nèvez yo. Kò kavène sa a ap retire nan fòm yon tayè te fè zile. Yo pral pran sa ki soti dirèkteman nan glann nan fòm klitoris la. Lanbo a ak klitoris yo pral pozisyone ak fikse irèt la epi l pral diseke. Tisi ki rete yo ap konsève nan ling andedan lèv la ki pral pèmèt gen yon rezilta plis natirèl pase si nou te itilize yon grèf po. Kreye grand lèv ak petit lèv, kreye vajen an an disekan nan yon pwofondè de 14 nan yon mwayèn de 17 santimèt, tisi yo ki sitiye anba meya irinè ak ansanm pano a, denonvilye espas ki genyen ant pwostat ak dèyè a. Yon gason trans oswa transjanr, se yon moun ki te pase pou fi nan nesans epi ki gen yon idantite seksyèl gason. Tèm trans lan refere a yon pakèt kalite diferan kalite sèks, ki gen ladan transidite. Gen kèk gason trans ki chwazi pou yo sibi operasyon transfè sèks, oswa yon tranzisyon òmon, oswa tou de. Afen ke yo kapab modifye aparans yo epi yo dwe konsistan avèk idantite sèks yo, kòm disfori sèks ka pafwa lakòz soufrans entans ak pèsistan tranzisyon an. Kò aliyen ak idantite ka siyifikativman apeze moun nan. Malgre ke pafwa l liye transidite ak oryantasyon seksyèl yo se de konsèp endepandan, pwoposyon moun transjanr nan popilasyon jeneral la pa byen konnen. Tèm transeksyèl la toujou pafwa itilize soti nan yon kontèks medikal, demode, epi yo ka konsidere kòm ofansif pa moun ki konsène yo. Pou yon gason ki vle vin yon fanm, operasyon an konsidere de kreye yon vajen, yon klitoris ak lèv. Li kapab tou akonpanye pa plasman nan enplantasyon tete ak rediksyon nan pòm Adan an. Ebyen, se te tout sa ke nou te pote pou ou jodi an. Mèsi a ou menm ankò ki pran tan w pou gade videyo sa. Si ou poko abòne ak chanèl nou an ki se Roldy TV, m ap di w pa ezite. Fè sa kounya pou kapab resevwa tout sa ke nou gen pou pote pou ou yo. E kontinye pataje videyo nou yo. A byento pou yon lòt videyo.